Ki fenk parèt pou akonpanye pèp ayisyen an. Nan sans sa, Apèl Kòrèk, nan tèt kole avèk WAME, JTT jan l tonbe l tonbe, n ap kontinye mande pèp la moute barikad li byen wo. Barikad pèp la dwe kanpe pi wo pi wo paske operasyon an pral kòmanse apati lendi. N ap voye di direktè jeneral lapolis la ki dakò pran lòd nan men Ariel Henry pou touye moun k ap manifeste e revandike dwa yo, e m kwè direktè polis la konnen byen, gaz la te vann 28 dola, Ariel te vin moute dizèl la pi wo e l vle moute l pi wo toujou. N ap voye yon mesaj bay pèp ayisyen an, n ap di pèp la, Fòk li pran lari an pou chache lamanjay. Se sa k fè nou kite ti jou sa yo pou pèp la kapab al achte ti sa l ka achte pou l mete lakay li. Otomatikman, pèp la nou pral lanse yon operasyon apati lendi ki batize Goudou Goudou. Goudou Goudou. Volim sa son volim 7. Li rele Goudou Goudou. Nou te pase avèk volim ki te pi piti a. Lapolis ki pa menm ka peye kay, ki pa menm ka manje, ki tou grangou, madanm yo ap kouche sou yo paske yo pa gen menm mwayen pou ede menm voye pitit yo lekòl. Yo dakò pou yo touye nou e n ap di yo si n te kraze lame Dayiti, Se pa la polis la nou pap kraze. Operasyon goudou goudou. JTT ak Wame ak apèl kòrèk. Nou mande moun Beladè toujou kanpe dèyè barikad yo jan m wè yo sot fè l la la. M sot fè yon vizit nan Plato Santral. Mwen wè Laskawobas, Mibalè, tout kote bloke, Okay, Gran Gwav, Ti Gwav, Senmak, Wout 9, Jeremi, Jakmèl, kenbe barikad la pi wo, apati de lendi nou pwal konnen si Ariel rele Ariel, si n pa pral detripe Ariel Henry. Mèsi.